Yo gen 3 bandi, 3 nèg k al atake yon kay, k al kase yon kay nan Pèleren. Ok, nan Pèleren. E lè gen yon lapolis nan echanj de tir, lapolis tire youn ladann. Lè l gade, Bon travay. Lè l gade, l wè se yon polisye. Sa w di m la a? Se yon polisye nan 3 vòlè yo, gen youn ladann se polisye. Ah, e sa ye, monchè. De lòt yo, m pa konnen. Kòman sa, youn yon polisye? E youn ladann se yon polisye. Yo jwenn kat misye, kat lapolis. Èske bon li otantik? Dosye a swiv. Tèt chaje. Wi, kat otantik. Ajan BLTS ou bliye oubyen kisa k pase egzakteman e ak Alexandre Alexandre Pascal yo al pran poz la poz drapo Alexandre Pascal èske jenòm sa yo te akize nan kad dosye 509 lan èske misye kwense anndan penitansye nasyonal nèt men n ap raple ke mèt André Michel se li menm ki avoka ki avoka. N ap gen pou n pale sou dosye sa a nan semèn nan paske gen anpil, anpil, anpil enfòmasyon k ap sikile sou dosye Fantom 509 lan. Ok, sou dosye Fantom 509 la, anpil enfòmasyon. Rete branche Maten Deba, ou pral konnen egzakteman sa k ap pase. Sendika Lapolis Nasyonal la, kisa k ap pase avèk yo? Èske gen negosyasyon ki fèt nan pi wo nivo? Paske Fantom 509 la te antann pou y ale atake Penitansye Nasyonal pou y al pran Pascal. Kisa k rive? Èske gen anpil bagay ki gentan fèt e ke omwen mesye yo bat ba? Men lesansyèl se ke enben peyi a ap viv yon sitiyasyon tèt chaje fas ak pwoblèm. Se pa sèlman Ayiti. Nou konnen gen George Floyd, m pa konn pale angle byen, George Floyd, ok? Floyd. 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 George Floyd. Floyd. Enben jennonm sa, e jèn afwo-ameriken sa, enben e bandi nan nivo lapolis Ozetazini Damerik, alò gen bandi tout kote, en, e bandi nan nivo polis nasyonal amerikèn, enben rive touye misye, e sa lakoz ke lemond est en ébullition, tout kote atravè lemond, leve kanpe ap fèt pou kapab mande jistis pou George Floyd, li menm jèn gason sa, e ki sètèn enfòmasyon ap sikile, e misye se yon jèn jan total kapital, e enben grenn blan sa, raciste de son état, misye touye nèg la, mete jenou l sou li, sou bò kou li, jiskaske l toufe misye, enben misye mouri pa asfiksi, selon premye otopsi ki ta fèt sou kadav jennonm sa. Donk se nou pati pou yon bèl emisyon. Emisyon tou feu tou flam, Maten Deba, epi le randevou avèk Ti Jan se a 11 è. E komisè e komisè Simo a, misye mouri, misye fè vwa l pou peyi san chapo. E n ap gen sou dosye sa, n ap gen pou n pale avèk pòtpawòl lapolis lan, Michel-Ange Louis Jeune, toutalè. E nou salye tout moun, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w branche emisyon Maten Deba. Le komisè Gentillon Joël. Gentillon Joël, ki li menm yè swa. E n ap gen tou Heriveaux, Roudy Heriveaux. N ap gen pou pale avèk Roudy Heriveaux. E se a 11 è 30 n ap pale avèk Roudy Heriveaux. E fò n di tou, nou ap genyen pou nou fè yon ti pale avèk Abel Descollines jodi a nan emisyon sa a. Donk nou chaje kou legba, tankou Louko konn di li. Nou salye Louko e Pierre Martin ki li menm te la ak nou. E vrèman, e se yon plezi pou nou pou nou la chak jou. E nou prale trè rapidman paske jodi an e n ap pral resevwa Ti Jan pi bonè. E paske vrèman gen anpil bagay pou Ti Jan pale. Nou oblije pran l pi bonè jodi an. Et sans plus tarder, on va observer la pose du drapeau et ensuite on va revenir. Mwen m pa vle mete tout chay sou prezidan, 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 men les ministres de la santé qui se sont succédé, a ki figi jodi an la, nan moman kowonaviris lan la nou wè. Gon minis Aristide ki mouri, madanm ansyèn prezidant Kwa Wouj la. Amédée Gédéon. Amédée Gédéon? Madanm Amédée. Li mouri nan yon aksidan. Nan aksidan. E mouri li mouri aksidan. E pa mouri dirèkteman nan aksidan non. Li rive li pa gentan jwenn. Li pa gentan rive lopital. Men se sa, tande, lòske w se minis sante, epi ou pase ou fè bè w, epi ou gade lopital jeneral nan eta l ye la, kòman w santi w? E yo enplike nan vann tout materyèl lopital jeneral yo wi. Non men tande, nan lo materyèl sa yo, madam la minis, kòman w santi w? Lè w gade lopital jeneral, mwen menm tande lè m renmen wè lè y ap fè diskou devan laprès. M renmen sa. Pou m ap gade figi moun yo ki ap bay manti, k ap di de bagay pou fè zòrèy moun plezi, alòske, an reyalite, de fèt, ou gade, ou gade e sa k genyen atè a, ou wè pa gen okenn, e pa gen okenn adekwasyon, pa gen okenn reyalite ant sa y ap di an e sa ki genyen atè a reyèlman. Kounye a nèg ap goumen pou fen manda. Nèg a di w fòk li fè senkan, vle pa vle. Men w ap fè senkan sou fatra? W ap fè senkan nan Pòtoprens jan m wè l la epi w fyè, nèg ap goumen pou di w fòk mwen se 2021, sa di w se 2022. Sou kisa? A ki fyète? Kisa w ap dirije? Pandan w ap di sa la, yè m manke pete plon wi anba a, nan zòn Riyèl Alèt la. Chak jou m pa kab viv yon bagay konsa. Non men kanmenm. M ap mande Minis Lucmane Delille, a ki santiman w ap gade figi w nan glas ak madanm ou, pitit ou, lè w ap travèse nan Riyèl Alèt, ou kite Bisantnè konsa, ou te di w bay 72 è pou moun yo kite zòn nan, gon pakèt malere malerèz ki kite zòn nan, ou pa janm fè anyen. Èske se Pierre Espérance ki bay presyon? Pierre Espérance genlè chèf vre. Non Pierre Espérance lan. Èske se kongresmann yo ki bay presyon ki fè ke pat ka gen operasyon pou ka omwen deloje bandi yo nan zòn nan, ki pèmèt ke jodi a la nou ke nou ansèkle zòn nan Bisantnè? Mwen m pap ba w manti. Yon bon maten m ap leve, m pral debare Bisantnè a wi. Non m klè nan sa, tonnè boule m mwen menm, m pap ka tolere bagay sa. Pou chak jou, non m ap pral debare l. M ap pral debare Bisantnè a paske chak jou m leve, yon epidemi k ap fè raj, yon bann moun ap fas a fas avè w, yo san kach nen, ou nan mitan yo, w avèk yon vye bout moto, w ap wenenk, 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 kounye a la menm, w ap sye kou pitit bouki, mas la nan figi w, w ap respire, ou vin gen pwoblèm respiratwa yon sèl kou. Èske se yon plan lanmò ke nou genyen, medam, mesye? Le prezidan, direktè jeneral, minis, Lucmane Delille, m ap bloke w wi. Ou abite Kafou, mwen menm Ezayi se sa m di w m ap bloke w. Paske m p ap ka tolere bagay sa, m bezwen pase chak jou. Se yon gade, se yon lentanni, se yon mizè. M gen moun ki bezwen al lopital ki pa ka al lopital wi. Sa fè 5 èdtan nan yon blokis. Li pa posib monchè. Pandan w di w ap bloke minis lan, èske w konnen nèg isit p ap fè wout, men yo p ap fè wout non. Men yo pa ka ret nan blokis. Èske w konnen yo arete yon chofè ta yon kamyon sekirite minis lan? Yo arete malere an paske yo bezwen pase epi gen blokis. Kamyon an, chofè kamyon an pa gentan avanse pou ba yo pase. Yo desann gwo zam, yo kenbe l, yo maspinen l, yo matrake l, yo mennen l nan komisarya, yo arete chofè a paske tou senpleman li nan blokis, yo pa gen wout pou yo pase. Sa malere a la. M pa konn si n konprann non. Donk, nèg ap goumen la pou manda alòske nan moman n ap pale a ou bezwen 110 goud pou w genyen yon dola. 110 goud pou yon dola lan se si y ap chanje l wi. Bay Moïse Jean Charles yon klòch pou mwen paske li menm li te di sa depi sou Martelly nou gen pou n bezwen 110 goud pou n achte yon dola. Si w ap bezwen achte yon bagay an dola. Se 114, 115 goud wi wap genyen pou achte dola lan. Gon zanmi ki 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 eksplike m yon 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 alò yè l tap eseye pase nan emisyon l pat kapab. Li dwe yon zanmi 1000 dola ameriken. Lap voye kòb la tounen ap voye kòb lan pa transfè pou moun nan. Li rive nan mezon transfè a yo di l se Menm 50 dola ameriken yo pap ka ba li. Tout kòb la se an goud pou yo ba li l. Se yon vòl òganize. Ou wè tout bank la yo genyen mezon transfè yo. Nèg yo antann yo pou yo konsève dola. Apre sa, lè kowona fini oubyen m pa konnen pou yo kapab al jwi. Zanmi yo di pou pi piti se 50 dola y ap ba li. Menm 50 dola pap ka ba li. Epi misye mande. Lè l fin pran kòb la an goud, mesye tande wi. Lè l fin, yo di pa gen dola wi. Menm 50 dola ameriken yo p ap ka ba li. Lè l fin pran kòb la an goud, Ezayi, kòm fòk li te bay kòb la an dola, Li mande moun yo èske l ka achte 1000 dola. Nan menm moman an, yo vann li 1000 dola ameriken a yon to pli elve. Si sa pa yon krim, Si sa pa yon vòl, ki diferans ki genyen ant nèg sa a ki fè sa a ak yon lòt ki rale zam nan tèt yon moun ki pran kòb? Non, m ta renmen yon moun di m. Li di w li pa gen dola pou l ba ou kòb mwen, kòb mwen, kòb yo voye pou moun nan. Epi menm goud sa a li ranmase an, pou l met sou li pou l achte 1000 dola nan menm moman an. Alòske pa t gen dola pou yo te ba li. Epi, o nèg ou di m la w ap dirije? An w ap dirije? Kisa w ap dirije la? M ta renmen, m ta renmen yon nèg di m kisa w ap dirije la a, w ap goumen pou 2022 oubyen 2020 konbyen? Pou kisa bon, pou kisa w ap dirije la? Kisa w ap fè? M te ka konprann ou kòmanse fè yon travay. Si w kòmanse fè yon travay ou li poko fini, enben oke. Ou ka goumen pou fini, men ou pa ka, ou pa, kisa w ap fè? Grangou, al nan mache yo pou wè. Minis du commerce t ap fè e showbiz. Al fè e ti bèt, ti bèt tankou Louko konn di l, ti bèt pi e limyè nan makèt. Enben, sou kesyon pri manje ki pa dwe moute, kowona fini? Enben al nan mache yo kounye a pou n wè non. Al machande yon mamit pwa pou n wè konbyen kòb y ap mande nou. Al achte yon grenn zoranj nan mache pou wè konbyen y ap mande nou. Al achte yon ti mamit diri, al pran pri yon glòs lwil nan mache, kounye a n ap wè konbyen konbyen l te ye il y a de cela yon mwa, 2 mwa, e konbyen l ye kounye a nan moman n ap pale a. Epi n ap dirije? Kisa n ap dirije la mesye? Kisa n ap dirije? Nou poko janm wè ti lapli ki fèt avan yè la, nou pa t wè sa k te pase? Nou pa wè sa k te pase nan Pòtoprens? Epi n ap dirije? Kisa n ap dirije la? Epi n ap goumen pou manda? Kisa n ap dirije? Sa n ap fè a manda a? Le manda, li pa gen yon kontni? Kisa n fè de kontni manda a? Antouka. Pral gen pou n fè yon ti pale avèk Michel-Ange Louis Jeune ki li menm se pòt pawòl PNH lan e sou lanmò vrèman chèf CIMO an ki li menm kite nou. Men tou nou wè gwo wo grade yo nan lapolis lan ap mouri la a depi kèk tan. Kisa k pase? Èske pa gen bon jan dispozisyon ki pran pou pèmèt ke yo pwoteje tèt yo oubyen si yo menm yo genyen yon maladi pou konnen kisa vrèman pou yo fè? Èske pa genyen de mizanplas ki li menm pran pou pèmèt ke PNH lan li menm, men tou, tout enstitisyon, tout popilasyon an li menm li kapab pwoteje. E nou wè la a, chak jou, se kantite an k ap ogmante, kantite an k ap ogmante de jou an jou e nan peyi Dayiti, kantite mò a l ap ogmante, kantite moun ki genyen maladi an li menm tou, l ap ogmante. Ebyen nan sans sa, konpoze nimewo a mwen Rolando pou n al pale avèk Michel-Ange Louis Jeune. E aprè sa n ap gen Roudy Heriveaux. Roudy Heriveaux. Roudy Heriveaux, nou ap raple ansyen senatè de la République, ansyen depite Petit Trou, alò ann di Trou du Nord, peyi Jovenel, peyi Jovenel Moïse, epi ansyen, alò ansyen ministre de la culture, ansyen ministre de la culture, je crois, epi direktè afè sosyal, direktè jeneral, aktyèl direktè jeneral, aktyèl, li toujou la? Aktyèl direktè jeneral afè sosyal. Donk, Roudy Heriveaux, ki li menm ki se gran sipòtè de ce pouvoir, nou konnen ke gon gwo goumen k ap fèt la antre les moun, de moun yo menm ki mande pou prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, kite pouvwa a 7 fevriye 2021, e ke anpil moun o nivo de la kominote entènasyonal e par le biais de l'OEA e ki ap mande pou ke manda a respekte, manda 5 an prezidan fas ak sa ki di. Si la 2021 li respekte wi, 5 an. Alò wi, manda a respekte, e alò OEA mande pou manda a respekte pa rapò avèk lwa elektoral la. Lwa elektoral la konstitisyon, sa k pi fò. Ebyen sa m di w la, lwa elektoral, alò m t ap gade nan nòt l'OEA, yo mete lwa. Yo mete sou kesyon, yo mete konstitisyon. Yo mete konstitisyon. Sa konstitisyon an di menm. Ebyen sa m di w, yo mete konstitisyon. Epi yo pale de 2021. San yo pa rann yo kont ke konstitisyon an di yon bagay, Antouka, e lwa elektoral la di yon bagay. Antouka, ann ale avèk dosye PNH. Michel-Ange Louis Jeune, bonjou, byenvini nan emisyon Maten Deba. Nou salye ou, Josué Létidor, Esaïe, Rosa bonjour. Semble-t-il, li manke Louko avèk Pierre Martin. Pierre Martin, enhen, ben nèg ap tande w la. E di nou non, nou, le PNH lan la, li fè, li pèdi yon lòt moun la nan wo kòmandman an. Oudimwens nan wo grade yo, si n ka di l konsa. Bon, nou kapab di, Josué, nou pa mwens de 6 polisye deja desede, swit a dè malèz ke yo ta resanti. E 4 dènye ka yo, se wikenn sa ki pase la, kote nou genyen ansyen direktè sikilasyon polis jidisyè, komisè divizyonè Florent Carmel, nou te genyen 24 è pa la swit, komisè prensipal Jean Tillon Joël, ki son polisye de la sizyèm pwomosyon, papa 3 pitit, ki te responsab CIMO. E men nan wikenn nan tou, nou gen enspektè Gesner Petit-Homme, ki t ap travay Latibonit, swit a dè malèz ke l te santi, li te rantre nan Lwès pou l te kapab pran swen, li ta pral mouri lakay li. E nou genyen Saint-Ange Jean Ronel, ki se yon ajan 4 ki mouri lakay li. E pèmèt ke, Josué, nan non direktè jeneral lapolis la, e nan non tout kòmandman lapolis la, pote kondoleyans a fanmi polisye sa yo, e a zanmi yo, a kòlèg de travay yo, a chak polisye, a chak polisye k ap travay nan direksyon sikilasyon e nan CIMO, e nou pote yo kondoleyans, nou konnen kòman disparisyon sa yo, mesye sa yo deranje nou, dans la mesure où se te de trè bon chèf, de trè bon responsab, ki te toujou privilejye yon apwòch kolejyal nan jan y ap deside nan inite yo. Mwen pale avèk plizyè polisye, keseswa nan CIMO oubyen nan sikilasyon, ki gen de trè bon temwanyaj de mesye yo. E depa de wo responsab sa yo e lòt polisye ke m sot site la yo, deranje enstitisyon an, men toujou est-il, piske son sasèdòs, fòk nou kontinye travay pou nou bay popilasyon an sekirite. Donk, direktè jeneral la, jan m di w la, pote kondoleyans e pran dè dispozisyon aske 2 inite sa yo, CIMO e avèk sikilasyon, genyen lè moun ki deja ranplase e ki pou pèmèt travay la kontinye e pou kapab kontinye desèvi popilasyon. Ok. E nou pale de malèz, èske se ta kovid, de kovid ke responsab CIMO a li menm li ta mouri? Tout moun mwen di w la yo, se de moun ki te genyen de malèz ke nou ta ka lye a kowona. Menm si pou laplipa, gen nan yo ki te pi konplike. E m ap pale de direktè sikilasyon an ki te ipètandi, e ki te gen ti pwoblèm dyabetik tou. E m ap pale w de chèf CIMO a tou ki te gen ti pwoblèm pa l tou. Donk, direktè jeneral la pase dè enstriksyon aske sèvis medikal lapolis la travay an etwat kolaborasyon avèk otorite sanitè yo e pou atravè pwotokòl otorite sanitè yo mete an plas pou gen dè prelèvman ki fèt sou chak kadav sa yo e an atandan ke sètifika medikal yo ta rive pou nou konnen si nou kapab deklare wi ou non ke mesye sa yo, yo ta mouri de kowonaviris. Ok. Anndan lapolis nasyonal lan, èske genyen yon espas, yon lopital ki rezève a dè polisye si yo menm yo ta, alò m ta di espesyal a dè polisye ki yo menm ta frape pa kovid 19 lan? Oubyen se toujou MSPP k ap pran moun sa yo an chaj, polisye sa yo an chaj? E depi nouvèl administrasyon an, gen yon espas ki te amenaje nan Bon Repo. E pou sa, tou resamman, chèf CSPN nan avèk direktè jeneral la te vizite espas la. E donk materyèl yo kòmanse rive. E ensesamman, espas la kapab sèvi, ap pral ouvri e pou kapab sèvis polisye yo. Men malerezman, pandemi sa rive sou nou e nou oblije fè fas, tan sur le plan préventif e ke sur le plan de la prise en charge. Mentnan, polisye yo, yo soumi a menm pwotokòl e ke yo mete nan pi wo nivo Leta atravè otorite sanitè yo. Antouka, e nou voye kondoleyans nou bay PNH lan e fanmi e viktim yo an patikilye. E di nou non, si pou n kite dosye kovid 19 lan la a, pa rapò avèk ansanm de polisye ki yo menm ta mouri, e gen dosye 509 lan ki toujou sou tab lan, e pòtpawòl, kòman nou menm o nivo de wo kòmandman nou ap jere kesyon sa a? Il était question genyen de list de ki te dwe sòti, de moun ke ki te dwe genyen sanksyon ki pran kont yo, kòman sa ye? Bon, ebyen, senp. Alò, gen de manda nan pi wo nivo Leta a ki te deja desène. E nan pi wo nivo Leta tou, gen de dispozisyon ki pran e ki di deja nan laprès. E pou m reponn dirèkteman a kesyon pa w la, lapolis, li la pou l sèvi e pwoteje e pou l ranfòse, si w vle, kad enstitisyonèl yo e kad legal yo. Donk se sa lapolis la, li menm li gen pou fè kòm travay e li toujou pote l garan dans la mesure où li la pou l ranfòse les normes, les lois et les règlements de ce pays. Donk kèlkeswa moun nan, kèlkeswa non l te ka mete sou tèt li, kèlkeswa non l ta ka bay tèt li, depi l santi se sosyete a l santi pou l deranje, a se moman la l ap anfas sosyete a e lè sa a lapolis ap entèveni, l ap ranfòse lalwa e l ap defere pa devan ki de dwa nenpòt moun ki deside pou fè dezòd. Ok. E Michel-Ange Louis-Jeune, m gen kesyon sa a anpil moun mande m pou m poze a chak fwa m ta gen okazyon pou m pale ak ou. Èske pnh lan wo kòmandman an an patikilye nou genyen kontwòl kantite de moun, kantite de polisye ki fè pati de 509 Fantom? Nou menm nou konnen te gen yon gwoup de polisye, e bon, malerezman ou oblije fè m ap retounen sou sa, ki te gen yon ansanm de revandikasyon. Ok? Atravè SPNH. Dabò yo t ap mande pou yo te sendike nan pi wo nivo Leta dispozisyon pran pou yo sendike. Yo t ap mande reyentegrasyon dè 5 polisye ki te revoke swit a dezòd yo te fè devan enspeksyon jeneral e a direksyon devan direksyon jeneral. Dakò? Donk, dispozisyon pran, yo reyentegre. Aprè, li vin yon kesyon de kat de debi, kote yo mande 25 mil goud. Se ke ladministrasyon aktyèl te deja mande, menm avan ke yo menm yo te pran lari. Men sepandan, nan pi wo nivo Leta, lè w mande 25 mil, yo di w yo poko ka ba ou l, kanmenm, yo ba w yon kantite. Donk, se kat de debi a depi premye mas, sou enstriksyon chèf CSPN nan, li pase de 5 mil goud a 10 mil goud. Aprè sa, yo di bon, ok, te gon pwoblèm, aryere salè dè ventenevyèm e trantyèm e pwomosyon de lapolis. Donk, se ki è adrese, e tout ventenevyèm nan nèt jwenn tout aryere salè yo, e trantyèm nan jwenn yon grann pati nan aryere e dispozisyon ap pran trè byento pou yo jwenn. Sa vle di ansanm de revandikasyon ki te genyen yo, yo pratikman epuize. Mentenan, revandikasyon yo, yo epuize, kounye a la, nou wè gon gwoup de moun ki bay non, tèt yo non 509 Fantom, k ap rantre nan administrasyon piblik la ke yo menm yo te aple pou yo te pwoteje, pou yo te garanti òd, k ap kraze, k ap boule. Kale Dèlma 17 nan ona ki sakaje, ki vandalize. Ki rantre nan ministè finans, ki boule 4 veyikil. La, nou mande, koute, qu'est-ce que ça a à voir avec la revendication? Donk, opinyon piblik la dwe klè pou l fè yon dekantasyon ant sa l rele dezòd e sa l rele revandikasyon. Revandikasyon yo, otorite anndan Leta avèk otorite lapolis yo, yo chita, yo adrese yo. Dakò? Yo pratikman epuize, menm si se pa a 100 pou san, men yo rekonèt sa, men sepandan, yo pa fè soud zorèy, yo tande e yo adrese. Men mentnan, èske boule, kraze, vandalize, sa gen anyen pou wè avèk revandikasyon avèk lapolis? Mwen kwè ke opinyon piblik la, li sifizamman dekante kesyon an, e lapolis de kote pa l tou, li dekante kesyon an, e li la pou l reprime dezòd chak fwa ke gen dezòd. Vwala, se konsa m ka reponn kesyon sa a. Ok, ok. E genyen tou e dosye anplwaye sivil yo ki te soulve isi a nan Maten Deba e dotre radyo, dotre medya. Èske pwoblèm sa a li, m te ka di, li disipe? Kite m, kite m di w, Josué Lexidor, se menm jan anpil enstitisyon anndan peyi a gen pwoblèm, e tout bagay pa o bo fiks. E lapolis la, se sa l ye tou, paske tout moun konnen nan ki kondisyon e Leta ye, tout moun konnen nan ki kondisyon e fonksyon piblik la ye. Dabò, se yon sitiyasyon kote ki karakterize pa le ba salè, kote li pa toujou fasil ou jwenn tout sa w bezwen e pou fonksyone. Donk, nou tout se optimize, n ap optimize les maigres moyens qui sont à notre disposition e pou nou kapab rive bay le maximum de résultats. Gen pwoblèm anndan lapolis la tou, men se de pwoblèm ke administrasyon an aktyèl administrasyon an jwenn, se de pwoblèm ki te la depi 10, 15, 20 an, 25 an deja, e ke l ap 9 mwa, 8, 9 mwa de fonksyònman ke l gen la, l ap adrese yo, men pèsòn pa ta ka panse, annik li vini la, l ap pral ka rezoud yon pwoblèm ki te vye de 10, 15, 20 an. Donk vwala, de pwoblèm ki adrese an atandan ke solisyon yo rive. Ok. Antouka, pou nou kite w ale, Michel-Ange Louis-Jeune, n ap raple ou se pòt pawòl Polis Nasyonal Dayiti. Kòman sante, kòman eta sante DG PNH lan li menm li ye? Eta sante DG PNH la, li o beau fixe. E le premye dè polisye, e li gen pil dosye pou l jere, li gen yon twoup pou l dirije. Donk moral li, li o beau fixe, e l ap travay e l ap kontinye e pase dè enstriksyon lè meyè e pou ke aske inite de teren yo, e inite de prevansyon yo, inite de represyon dè enfraksyon yo, e travay pou yo kapab rive konble atant popilasyon yo, pou yo kapab rive vake a aktivite yo dan lè meyè kondisyon. Enben, mèsi anpil pou presizyon sa yo, pòt pawòl. Se te yon plezi pou n te resevwa w nan emisyon Maten Deba. Se mwen ki di mèsi e bòn kontinwite. Mèsi. Mèsi anpil. Vwala. Se te Michel-Ange Louis-Jeune, n ap raple, ki se pòt pawòl polis nasyonal lan, ki li menm t ap pote dè presizyon sou, eben, lanmò kèlke ajan, don le responsab du CIMO, mesye Gentillon, je crois, ki li menm mouri, men gen, pòtpawòl la pale de malèz, e gen de moun nan fanmi an ki ta fè kwè ke polisye an li te genyen kansè du sang. Bon, èske se vre? N ap tann ke, n ap tann pou otorite MSPP yo ta fè prelèvman, jan pòtpawòl lan di l lan, pou ta konnen ki sa ki ta touye polisye sa yo, responsab sikilasyon, etsetera, etsetera.